Sak Di Sak Cho TV! Sa k ap fèt guys, byenveni ankò yon fwa sou chanèl mwen an. So, si w la, n ap di w byenveni and si ou poko abòne avèk chanèl lan, se lè pou fè l kounya, pa bliye abòne a chanèl lan. So a chak fwa mwen poste yon videyo, ou pap rate l. Toujou sonje pou mete bèl notifikasyon an on, ti klòch la. Mete l on, so a chak fwa mwen poste yon videyo, w ap gen yon mesaj ki di ke mwen apèn poste. Alright? So, ou sou platfòm ki pi cho a la. Pi cho an, tout news k ap tonbe ap sou chanèl sa. Make sure ou pa rate anyen. E sa k fè m vle make sure ke ou menm, ou abòne ak chanèl lan, ou mete notifikasyon on, a chak fwa m lage yon videyo, a chak fwa gen yon bagay k ap pase nan HMI lan. You know, m ap rale l vini, l ap vin la, fò nou diskite l egzakteman la. So, jodi an nou gen yon gwo bout tonton sipriz, yon gwo bout tonton envite nan emisyon an jodi an. Mwen espere ke ou apresye videyo an jodi an. And mwen pa vle pyès moun vin pale tenten anba videyo m nan. So, nenpòt sa w wè k fèt la, li fèt pou entertainment. Ok? Thank you. Espere ke w konprann. E gade a respè, si w derespekte m, m ap derespekte w. So, jodi an nou pral pale de Roody Roodboy, Roody Roodboy, de lanmò Roody Roodboy. Mwen konnen ke videyo sa yon ti jan an reta, men fò m te pote opinyon pa m sou videyo, sou sa k ap pase nan HMI. So, nou tout konnen deja ke Roody Roodboy, ki se pi gwo bout tonton atis an Ayiti, yonn nan nèg ki kenbe beton an pou yon nonb de tan ki pa janm lage, e se yonn nan nèg k ap frape byen di e ki pa janm deside bese. Tout, malgre tout kout wòch, tout ti tak, tout sa k ap fèt, but Roody Roodboy kenbe beton an djanm. E n ap di anpil respè avèk Roody Roodboy e anpil, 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 anpil gwo bagay pou Roody Roodboy pou pakou ke l ap fè nan mizik ayisyen. Men gwosè rapè sa, gwosè bout tonton mizik chantè sa te arive frape pa lamò de manman l ki te pèdi lavi l dènyeman an. Se te yonn nan kout wòch ki te frape tout lemond antye paske yon gwo bout atis konsa and yon gwo trajedi konsa parèy pase and se te tout mond lan ki te frape lè yo tande nouvèl sa paske tou avan misye te mouri, misye te gen t ap fete avèk manman l kote l t ap jwi lavi avèk manman li, fè kè manman l kontan and yon ti tan apre tout trajedi sa te pase ki kite yon tras nan kè tout moun spesyalman pou fanmi Roody, Roody Roodboy. Nou konnen ke atis lan li menm pèsonèlman li pat vle pyès moun vin di l kondoleyans paske se te yonn nan bagay ki te ka make l and ki te ka touche l pi di toujou paske a chak fwa moun di atis lan kondoleyans ou desann moral li, ou desann anpil bagay nan li menm, so atis lan li menm spesyalman li bezwen fòs ak kouraj, èd nan men moun olye ou vin sou li w di l kondoleyans. Bon, mwen menm, m ap oblije di atis lan kondoleyans paske m konnen se yon gwo kou li ye kanmenm ou bezwen pou remoute, men kanmenm m oblije di w kondoleyans paske se yon gwo kou li ye. Nou swete w kenbe fèm, pa lage, pa dekouraje, and kontinye travay lan. Ayiti renmen w, chanèl sa renmen w e n ap kontinye avanse. So, yonn nan pwen nou vle pale e sou chanèl sa jodi an ki spesyalman n ap pale de Roody Roodboy, nou vle fè yon kout pye tonbe sou Baky avèk Trouble Boy. Nou konnen te toujou gon pwoblèm antre Baky ansanm avèk Roody Roodboy ki pou nou menm ki te yon jous yon bif senp, men ki vin reyalize ke gon bagay anplis ke bif lan. And atis sa ki se Roody Roodboy ki arive gen plizyè enmi, plizyè bif nan HMI lan. Tout moun konnen depi w ap fè hit, se nòmal, tout bagay ap prale yon lòt fason, pa fason ke yo te ekspekte l lan. So, 2, 3 mwa deja pase, nou konnen atis sa ki se te Roody Roodboy ki te an kolaborasyon, ki t ap travay tèt ansanm avèk yon lòt atis ki se te Kenny, and ki te arive vin divize. Jiskaprezan, mwen pa konn pou ki rezon, e m ta swete konn ki rezon pou m mennen bak pou nou, oditè k ap gade m, oditris k ap gade m yo la, jounen jodi a. Aprè gwosè kout wòch sa ke Roody Roodboy te pran kote manman l te pèdi lavi l, and nou te ap swiv sou kont Instagram, kont Twitter kote atis Kenny te ekri ke l te di kondoleyans avèk atis lan, malgre tout pwoblèm yo gen lakay yo, pwoblèm yo gen nan mitan yo, men li te deside pran pwoblèm sa yo mete sou kote pou l te ka di atis lan kondoleyans, and manman an se te manman l tou, pou jan manman an te konn akeyi l lè li menm avèk Roody Roodboy te ansanm. So which is se yon bèl egzanp pou tout atis ayisyen, yon bèl egzanp pou nou menm ayisyen. So pa paske ke w nan pwoblèm avèk moun nan, pou moun nan frape pa dèy, moun nan frape pa lanmò, and pou pa ka ba moun nan on mo de kondoleyans, on mo d'ankourajman. Men malerezman, lè nou rive sou pa Baky avèk Trouble Boy, ki se sanble bif lan te twò pèsonèl avèk nèg yo. And daprè mwen menm, nèg yo pa t sipoze pa t swete atis lan kondoleyans, even ou pa t ale nan antèman, men jis on kondoleyans sou social media yo, m panse te ka fè anpil diferans. Daprè mwen menm, bif lan ale twò lwen, twò, twò, twò lwen. Nou menm atis ayisyen, fò nou kòmanse pran konsyans, fò nou kòmanse aprann, aprann viv ak lòt. Nou deja tou piti deja, nou pa gwo, nou pa anpil, e nou pa gen anpil lajan. M oblije di l paske se vre. Se yonn nan peyi, Ayiti, yonn nan kominote ki ap viv, k ap eseye grandi, but ki pa janm ka fin grandi ase. So, olye pou nou mete tèt ansanm, nou prefere di divize. So, li pa bon. Mwen menm, mwen twouve sa se te trè, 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 m pa konnen ki mo fransè sa ye, pou m ta egzakteman itilize pou m eksprime fason ke mesye sa yo te aji anvè lanmò manman Roody Roodboy ki te vrèman fè m mal. Menm aprè sa ke Baky yo, Trouble Boy te ap eseye lage yon dokiman, yon dokimantè sou li ki jis pa t make pyès sense avè m, paske aprè yon gwo lanmò konsa, yon gwo bagay konsa fin pase, se te bon moman pou Trouble Boy, atis Trouble Boy sa a, te deside pou l lage documentary li deyò pou l moutre ke l pa t kè avèk gwosè dram sa k te pase kay Roody Roodboy. Opinyon m sou antèman sa a, se ke mwen pa t atann ke nèg sa yo pa t ap fè pati de antèman sa a, menm ke li yo pa t ale, but m te prevwa ke kanmenm yo t ap ekri yon mo sou Twitter oubyen sou Instagram, yon mo de kondoleyans, which is ki pa t rive fèt. Mwen pran sa kòm yon gwo leson nan atis ayisyen. Sa montre m ke atis ayisyen kenbe tout bagay pèsonèl e sa koz nou pa rive pi lwen ke kote nou ye a. Nou gen anpil moun k ap fè konnen ke Rutshelle Guillaume ki se te ex mennaj gwosè bout atis sa ki se Roody Roodboy, moun sa yo te ap viv on bèl vi nan tan pase, men malerezman te gen yon gwo ensidan k te pase antre yo, yo pa t ka fin kontinye relasyon pa yo, te oblije rete nan wout. Daprè entènèt la gen anpil rimè k ap kouri, gen moun k ap kòmante, moun k ap ekri, k ap di Rutshelle Guillaume te sipoze fè pati de antèman ex li Roody Roodboy. Mwen menm daprè opinyon pa m, mwen gen anpil bagay pou m di de sijè sa, èske li te dwe patisipe, èske li pa t dwe patisipe. Bon, sonje avan m te kòmanse videyo an, mwen te fè n konnen ke mwen t ap gen yon gran, gran envite nan videyo an, and jodi an m pral konnen de vrè rezon ki fè atis sa, gwo bèl atis sa ki se Rutshelle Guillaume pa t arive atann avèk antèman sa. So n ap gon chans pou nou jwenn Rutshelle Guillaume sou platfòm sa, kote l pral eksprime, li pral eksplike poukisa li menm li pa t arive atann avèk antèman sa. And rete branche, n ap tounen aprè. Ann way. Je laisse derrière moi les soucis du passé. J'avance à grands pas, poing serré, bottes lacées. Sur ma route, oui, il y a des blabla, mais Yes, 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 guys. Mwen swete nou konprann bi entèvyou sa jodi an, mwen menm avèk reprezantan Rutshelle Guillaume. Se si se pa Rutshelle Guillaume ki devan m nan la. Men sonje m te di nan kòmansman videyo sa ke tout sa k fèt nan channel sa li fèt pou entertainment. So m pa vle pyès moun vin pale mal anba kòmantè an. Si w derespekte m, m ap derespekte w. So jodi an nou gen avèk nou Rutshelle Guillaume ki pral eksplike nou pou ki rezon ke li menm li pa t arive atann avèk antèman sa a, ki se te antèman ex li, Roody Roodboy, and nou ta renmen konn plis, mwen menm m ta renmen konn plis. So rete branche e n ap vin avèk kesyon pou Rutshelle Guillaume. Ok, so n ap kòmanse avèk kesyon pou Rutshelle Guillaume, kesyon ke nou genyen nan tèt nou, pa bagay ke nou ekri, jis n ap mande Rutshelle Guillaume kòman w ye, kòman aktivite yo ye, kòman w ye jounen? Jan w ka wè a zye w, ou wè tout bagay ap byen pase, mwen anfòm, ok. Jiska prezan tout bagay ok, nou anfòm. Yeah, kòm nou ka konstate, nou ka wè Rutshelle Guillaume ap byen pase. You know, and li, bèl bagay, bèl bagay. Mwen renmen sa paske w take care kò an, and trè, bon, le pli souvan la, m ap gade sou entènèt lan, m wè w se France, m wè w se Italie, m wè w se Canada. So, ou se yon moun ki vrèman afiche prèske tout kote. Nou prèske pa wè w ankò menm. Sa k pase menm? Wi, pa gen tan, ou konnen, album yo gen pou soti trè byento. M ap travay sou album la ki pa lwen soti, se vwayaje, al reprezante tèl kote, reprezante patou, reprezante pa la. Konnen pa gen tan, n ap travay pou n fè fan nou yo kontan. Yeah, m renmen sa, m renmen sa, paske san fan nou yo, nou pa t ap ka rive kote nou ye a la. E pou m byen di w, Rutshelle Guillaume, ou gon fan ki dèyè w ki vrèman solid, depi aprè ensidan ki te pase an, kote gen anpil moun ki t ap kouri dèyè w adwat agoch, t ap fè de rimè, and te gen anpil moun ki te ret dèyè w trèman solid, ki te ap konseye w, ou te gen yon bann moun ki te dèyè w tou k t ap konseye w anpil, ki te ba w bon ide, ki fè ke ou pa janm bese, olye pou w bese, se monte w ap monte. Rutshelle Guillaume, bi entèvyou jodi an, m oblije vin sou li byen rapid avan lè a menm li pase, paske nou gen yon lè egzak pou emisyon sa fini jodi an. So, Rutshelle Guillaume, nou konnen ke ou aprann ke e ou konnen trè byen ke ex ou ki se te Roody Roodboy, ki arive pèdi manman l, siman ke manman Roody Roodboy ke ou te konnen l trè byen, pa vre? Wi, m te konnen l trè byen, trè byen. Li se te yon madanm trè saj, yon madanm devouman, yon madanm ki okipe pitit li kòmsadwa antanke yon manman ke m ye tou, m fè devwa m, m okipe pitit mwen de A jiska Z. Se te yon manman respektye, yon manman menm jan ak tout manman, yon manman ki pou la pou pitit yo. So, daprè sa m aprann nan men Guillaume, so manman ou di se te yon moun ki konn doulè manman and ki te toujou vle wè byen pou pitit gason l e pou tout lòt timoun ki te la nan anviwònman l. So, kesyon m ta renmen gen pou ou jodi an, Rutshelle Guillaume, se mwen konnen se te gen yon gwo ensidan ki te pase antre ou menm avèk ex ou ki te vin rive avèk yon separasyon brital and ki te vin arive pa gen pyès mwayen a rekonsilye. So, daprè mwen menm, daprè sa m wè sou entènèt lan, anpil rimè, anpil moun k ap voye monte, k ap fè konnen ke ou te sipoze patisipe nan antèman an, oubyen at least ekri yon ti note sou social media yo pou te di kondoleyans avèk Roody Roodboy. Èske ou panse sa se te yon bagay ki posib pou te fè oubyen pa? Premyèman, fò w konnen ke mwen a Roody Roodboy pa t marye. Se vre. Se premye pwen. And avan tout sa tou, fò w konnen te gen yon rimè ke Roody Roodboy te tire m kou antanke yon manman ki gen yon pitit. Yeah. Sa vle di sa gentan defini tout bagay. Li gen yon manman k mouri e m se yon manman, li te oze bat mwen, li te oze tire m kou, ok, e l te oze ap sal non m sou tout rezo sosyo, li te oze ap mal pale de mwen sou rezo sosyo, e mwen pa t wè rezon pou mwen menm pou m te al prezante figi m nan antèman defen manman Roody. Mwen m pa gen pwoblèm a manman Roody, men tou dabò se respè pa m dabò, respè fizik mwen, e m se yon manman tou. Si vrèman li te konn sa k vrè definisyon manman an, li te konn kisa yon manman reprezante, m pa kwè l t ap oze leve men sou mwen ki mwen pa t madanm li. Bon, sa son gwo pren ke Rutshelle Guillaume antame la, sa son vrèman yon gwo pren. So, pou jan ke n ap aprann ke Roody Roodboy te renmen manman l, and se te yon amou ki te vrèman ineksplikab. So, nan ide pa m tou, m ap panse èske ki fòs, ki kouraj pou genyen pou leve men sou yon fi, and ki se yon manman, jan w di lan, ki se yon manman ke w gen yon bèl pitit fi, ki fòs ou te genyen ki pou fè yon jan de ak parèy, and pou amou ke nou wè ke w moutre avèk manman w, and se vrèman di sa, and si w pa gen pyès lòt rezon ki fè ke ou pa ta arive a patisipe nan antèman sa a? Èske w te anvi ale ou jis. Non, m pa t anvi ale. Se bon rezon an ki fè mwen pa t prezante nan antèman manman Roody. Pa respè figi pa m, se pou sa mwen pa t al nan antèman manman Roody. Paske si l ka leve men nan figi m a yon manman, sa vle di ou te ka atann li te ka fè nenpòt aksyon tou. Defen manman Roody pa janm konnen li te ka leve men sou manman l tou, si l te ka leve men sou yon fanm. Manman l se yon fanm. Manman l se te yon fanm. M klarifye. M ka remake ke Rutshelle Guillaume vrèman emotional nan fason l ap pale ke bagay la vrèman frape l still paske m sonje dènye fwa te gon lòt ensidan k te pase avèk Miss Anne I love you Anne, dam ki jwe I love you Anne nan and m sonje w te fè yon tweet kote w t ap pale ke lè ensidan paw lan te pase and moun yo pat vrèman prete atansyon avèk paw lan ke jan yo prete atansyon avèk Miss Simon. Right? Paske gen Miss Simon se yon reprezantan nan peyi a, yon moun nan gouvènman peyi a tou. Gen dwa ka pa l la, ka pa m nan se de bagay diferan, le fè ke se pa m nan se te o nivo atis, se te o nivo madanm a mouche, Yo gen dwa pa t twouve l nesesè, men se te menm bagay lan, se te menm baton an. Kit se yon, kit se koup, kit se gouvènman ou sou gouvènman, tout bagay lan rele baton, l te tire kou sou mwen. Men, yo pa t kanpe pou mwen, men yo gen, yo te gen fòs pou kanpe pou Ann. Ok, so, yes, sa w di an vrèman enpòtan. Sa pwouve ke nou menm an Ayiti ke nou bay moun dwa pa rapò avèk pozisyon yo. Ok, so mwen menm mwen twouve ke Rutshelle Guillaume ou se yon moun ki vrèman enpòtan nan sosyete ayisyèn nan, ou fè etid ou, ou ale, ou travay nan gouvènman an tou, yon bagay konsa, and ou se yon manman, ou se yon moun ki vrèman bizi, ou se yon atis ki vrèman afiche ou tout kote ap reprezante Ayiti, ou se yon fanm ki konn pale, ou se yon moun ki vrèman talentueuse, yon moun ki gen anpil talan. So, mwen menm bò kote pa nou, nou ba w anpil respè e nou rekonèt ke ou se yon moun ki vrèman enpòtan nan kominote ayisyèn nan. So, avan menm nou fini kòm entèvyou sa jodi an, nou vle di aba avèk vyolans sou fanm, nou vle di tout mesye yo, please kenbe ponyèt nou, pa lache yo sou medam yo paske medam sa yo, yo se manman, yo se sè nou, yo se matant nou, yo se grann nou, yo se tout bagay pou nou, se menm jan avèk ka Roody Roodboy lan, so medam sa yo n ap leve men sou yo kounya la, se yo menm ki manman nou, so nou sipoze fè anpil, anpil pridan avèk yo malgre tout sa k ka rive, eseye panse a kijan nou ka kontwole sitiyasyon an san vyolans. And n ap di w Rutshelle Guillaume mèsi paske ou te asèpte request sa pou te parèt nan show Sak Di Sak Cho TV jodi an. E nou vrèman apresye efò ke ou kite tout moman busy sa yo pou ka ban m yon quick 10 minutes pou nou te ka pale and nou vrèman apresye sa, nou espere wè w yon lòt fwa ankò sou channel nou an. Pase yon bòn joune and n ap wè backstage. Dakò. Alright Rutshelle. Ok, oditè, oditris k ap gade videyo an, n ap di nou mèsi anpil. Nou swete ke ou konprann videyo sa k sot fèt lan, pou ki rezon l fèt. And je di nou ankò yon fwa, tout sa k fèt sou videyo sa, li fèt pou entertainment. So, mwen espere ke nou konprann, pa joure, pa lage move kòmantè anba, paske si w derespekte m, mwen ap derespekte w tou. And mèsi anpil paske w te pran tan w pou te gade nou jounen jodi an. And n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Sa k di, sa k cho TV, bye. Ou konnen ke ou aprann ke ou konnen trè byen ke ex ou ki se te Roody Roodboy ki arive pèdi manman l, siman ke manman Roody Roodboy ke ou te konnen l trè byen, pa vre? Wi, m te konnen l trè byen. Te konnen l trè byen. Se te, se te. Nou vrèman apresye sa, nou espere wè w yon lòt fwa ankò sou chanèl nou an. And pase yon bon. Oh my goodness. A byen pale. A byen pase. Pase yon bòn jounen. Pase yon bòn jounen and n ap wè backstage. Dakò. Alright, Richard.